Bonjour medam mesye kòman nou ye nou sou TVSPS Haïti fon veye ta swiv nou pral pèmèt ou viv kòman Masala Rara te ap mete anpil animasyon nan forè a e nou pral antre Bwavèn ansanm avèk ou nou pral pase sou teren an e egzakteman pou nou kapab pote pou ou dè imaj e dè videyo ki vrèman presye ou presyez paske nou konnen Se de ki mache ansanm. Ou menm ki ap gade nou, kèlkeswa kote w ap gade nou, e pa bliye rete konekte ansanm avèk nou. Ou kapab kite yon kòmantè si toutfwa ou renmen travay nou. Mete l pou 203, sa l pral fè avè l? Li pran tan li pran san l, li pran tan li pran san l, li mete l an retrè. Èske balon pèdi? Non l poko pèdi. Èske balon pèdi? Wi l pèdi. Kalèt desann li vin pran balon moun yo pwòp. L al eseye jwe sou Darlo, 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 li eseye jwe sou Bertho, Bertho jwe sou Caleb, men non se Sonsonn ki jwenn, n ap rele mèt Sonsonn, mèt Sonsonn, pandan n ap tou salye Sonn, Sonn pitit gason m, afè pa m cheri, gwo bout salitasyon pou ou. Yo pral mete l byen rapid. Èske se yon balon ki sòti an touch? Jan Ken Tourant ta sanble se yon touch. O pwofi, o pwofi de la nasyon de rugby de football. Yo pral mete balon byen nan jwèt byen rapid. Yo t ap eseye jwe sou 206 lan. Li jwe sou 204 lan. N ap pale de Bertho. Li t ap eseye chèche Mackenson. Men li te manke mete leve balon an. Li te manke mete pye anba balon an. Yo ap eseye chèche Ti Maken. Pa bliye si imaj la rive jwenn ou sou Facebook, li rive jwenn ou sou Twitter, li rive jwenn ou sou Instagram, se gras a TVSPS Fon Vèrèt a swiv. Depi lè nou fonde, nou te toujou la men nou pat janm gen lak nou anfòm konsa. Men jodi an, ekipman yo ogmante, genyen mikwo ekstraòdinè ki rive nan bouch nou. Si w tande nou klè konsa, Pa janm bliye sa, TVSPS ki toujou ak nou, Fon Vèrèt a swiv. E nou n ap pwofite salye bèl moun sa yo, nou gen Tap Tap ki toujou avèk nou. E se ta moun pa nou menm ke l gen lòt non, Madan Jean Rony Lezier, yon bon bagay li ye, Maricam. E Kempès, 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 a tout madanm ou, bon bagay, bon bagay. Kot Titanic m pa wè l non, bon bagay. Kenbe la pa lage epi Jackson pale boul. Wouch! N ap lage nan boul pi rèd. Danje pou Don Kimi, danje pou Ti Pak. Sa l va fè l? Gadyen an pran balon moun yo lage l atè byen swa. Yo mete l pou ekip Ti Pak lan. Gad on pwoblèm, gad on plezi boul, gad on match foutbòl, gad on match. Don Kimi deja mennen pa 2 gòl a 0. E gòl ki ta pral enskri pa Caleb. Tou 2 gòl yo ta pral enskri pa Caleb. Yon gòl li te fè sou kou fran. Yon double buteur pou.